Nou kanpe dèyè Doktè Raymond Pierre kòm Premye Minis peyi Dayiti. Nou menm òganizasyon baz popilè, nou konstate a chak fwa gen moman tranzisyon nan peyi Dayiti, se mizè, pwoblèm, grangou, kalamite pèp la ki ogmante. Tout moun vin souse, pèp la rete byen lwen san anyen. Pou tout rezon sa yo, Òganizasyon Sosyopolitik Ras Nèg Dayiti, OSPRANDA, avèk anpil lòt òganizasyon de baz nan Kafou, deside koupe fache ak tout vye pratik sila yo. Pou sa, nou kanpe dèyè Doktè Raymond Pierre kòm Premye Minis peyi Dayiti. Doktè Raymond Pierre se moun tout moun. Se yon patriyòt, li konn doulè ak mizè pèp la. Li pa genyen okenn klan politik. Se yon sitwayen ki renmen peyi l e ki vle bay tout fòs li ak detèminasyon pou retabli lòd sosyal, politik andedan peyi a. Nan òganize bon jan eleksyon lib, onèt e demokratik. Kote se sèl pèp la ak bilten vòt li ki pral bare lawout ak tout patripòch, tout aloufa gwo trip pou pèp la di non, jamè, jamè, fòk lòd retounen nan peyi Dayiti. Viv yon Ayiti nan lapè ak rekonsilyasyon! Viv Doktè Raymond Pierre kòm Premye Minis! Viv tout lòt òganizasyon popilè nan Kafou! Mèsi laprès. Ekoute, nou pa kapab sòti nan yon pouvwa kolejyal de 9 manb e jodi a ki pa bay rezilta e pou n tonbe nan yon pouvwa kolejyal ankò de 3 manb. Nèg yo se pouvwa kolejyal menm ke yo renmen ki pa bay rezilta. Konstitisyon peyi a vle ke se yon pouvwa bisefal avèk yon prezidan e yon premye minis. Sepandan, sepandan, nou menm, antanke reprezantan moun ki ap sipòte Doktè Raymond, nou di tèt nou ke nou pa dakò pou ke nou al rantre nan demagoji, men byen antandi pou nou rantre nan solisyon pou ke peyi sa pa tonbe nan lòt kriz ankò. E nou di w li byen, nou di w li byen ke pa kesyon pou n ale nan kesyon kolejyal ankò. Paske nou sòti nan kolejyal 9 manm ki pa bay okenn rezilta. E jodi a, mwen kwè ke konsèy prezidansyèl sa a, manda l ap fini 7 fevriye, pa ka angaje nan kesyon de kolèj prezidansyèl de 3 manm. E pa ki mwayen nou ta swete pou Doktè Raymond Leoni vini premye minis? Si toutfwa nou pa vle li antame, alò patisipe nan sa sekretè jeneral nesesè fè a? Mwen kwè ke nou tout ki la a, nou se de sitwayen, tout moun ki la a, ki reponn prezan jodi a, se de moun ki prè pou ke nou batay pou nou jwenn solisyon a kriz peyi a. E se nan optik sa a ke nou menm nou mande KPT a, ki la a, ki prale nan 2 jou, si l gon sèvis pou l rann nasyon an, avan ke yo ale, se nome Doktè Raymond premye minis de la nouvèl tranzisyon. Ke yo ye, yo dwe akonpanye pèp ayisyen nan solisyon ke n ap chèche pou peyi a. Donk, Alix Fils-Aimé, li se emanasyon de la prezidans. Kiyès ki ranplase prezidan? Se KPT. KPT genyen atribisyon prezidan e se sa k fè yo te gen pouvwa pou yo nome premye minis. Une fwa ke 7 fevriye rive manda fini, manda KPT a fini, manda Alix Fils-Aimé li fini otomatikman. N ap salye tout medya ki reponn prezan pou kouvri kokennchenn evenman sila ki se yon konferans de près aprè midi a. N ap salye egalman dirijan yo, manm patizan yo, senpatizan yo nan fòs òganize nan Kafou ki gen ladan li 10 blòk ak 13 seksyon kominal. Nou vin pale ak laprès jodi a nan objektif pou nou pote sipò nou nan rèv ke nou genyen pou nou kapab sipòte Doktè Raymond Pierre. Doktè Raymond Pierre pral pote pou nou yon gwo aktivite e nou menm nou la pou nou kapab mete li kòm premye minis tranzisyon an. Doktè Raymond Pierre se yon moun ki fè etid li nan peyi a. Li travay pandan yon bon bout tan nan peyi a, li gen bon jan matirite pou l kapab jere la choz piblik. Li se yon rasanblè, yon moun ki kwè nan kilti peyi l, yon moun ki chita ki fè gwo reyinyon avèk gwo dirijan nan mond lan pou ke peyi l kapab avanse. Nan relasyon li genyen yo, li ka chita avèk nenpòt entèlokitè fas a fas pou l diskite sou koz peyi a e l ap fè l tout bon vre. Li se yon administratè, li se yon jesyonè, li ka jere choz piblik la e l ap fè Leta mache trè byen. Nan menm sans ide sa yo, nou menm, fòs òganize nan Kafou, nou kore doktè a san rezèv! Li se l'homme qu'il faut à la place qu'il faut! Li pral batay pou retabli lòd nan administrasyon piblik la e l ap fè peyi a mache trè byen! Li gen misyon pou l fè eleksyon onèt, demokratik e kredib pou ke peyi a kapab avanse vè le pwogrè. Pou nou fini, n ap mande KPT a, avan li ale, yon dènye chans, yon dènye iltim bagay n ap mande pou l fè peyi a, se nome san prese, se nome san prese Doktè Raymond Pierre pou peyi a kapab jwenn devlopman li. Si KPT a pa fè sa, peyi a ap tonbe nan yon vid e pa gen anyen ki ka dirije peyi a byen ke Doktè Raymond. Mèsi laprès.